ou travay trè di, ou respekte lalwa, ou ale lekòl, ou konstwi yon patrimwàn. E poutan, nan yon sèl nwit, tout bagay kapab baskile. Ou konn pou ki rezon? Se paske lavi yon imigran, se yon egzèsis pèmanan de vijilans ke l ye. Alò, si w se imigran, m ap envite w pou w kapab swiv videyo sa, paske l konsène w. Paske gon verite ke yo pa janm di w, jodi a, mwen vle pataje l ansanm avèk ou. Byenvini a Randevou avèk Patrick, yon espas kote n pale de devlopman pèsonèl, sante mantal e sitou de la dyaspora. M ap envite w pou w kontinye abòne avèk chanèl la, pataje l avèk yon zanmi, like, fè kòmantè. Paske jan m toujou di a, se sèl fason pou n kapab entèraji. Dè ke w se imigran, lavi vin pou ou yon egzèsis pèmanan de vijilans, menm avèk papye, menm avèk yon travay stab, menm avèk yon bon stati ke w genyen, paske a tou moman, ou kapab pèdi travay ou, yon pwoblèm kapab vini, lwa yo kapab chanje, gouvènman kapab chanje, yon maladi, tout bagay kapab rive baskile. Se pa pesimism li ye non, se yon reyalite ke li ye. Lè w se imigran, ou dwe mete nan tèt ou ke w ap viv nan yon anviwònman kote ke erè kapab koute w trè trè chè. Gen anpil nan nou ki ap viv avèk ilizyon danjrez sa. O, mwen gen papye mwen, donk koulye a m kapab fè sa m vle. Se yon gwo danje. Ou konn pou ki rezon? Se paske anviwònman kote w ap evolye a, lalwa a kapab chanje a tou moman. Gouvènman an kapab chanje. E ou kapab rive nan yon sitiyasyon kote ke gen de desizyon politik ki pran, malerezman ki pa an favè w. E se sa ki fè li ekstrèmeman enpòtan pou konnen ke ou dwe toujou enfòme e konnen ke kèlkeswa kote w ale nan mond lan, ou rete e demere yon imigran a kèlkeswa stati ke w gen an. Menm lè w te natiralize, ou te gen rezidans pèmanan, etsetera, ou rete e demere yon imigran. Sa ki ankò pi sirpwenan, se ke lè w ap viv nan peyi etranje, ou wè pwoblèm yo, pwoblèm yo vini san ke w pa janm atann. Malerezman, gen anpil nan nou, se pa sitiyasyon an li menm non ki efondre w sètèn fwa, men se mank de preparasyon. E se sa k fè w wè m toujou renmen di, lè w ap viv aletranje, ou pa dwe janm ap fonksyone sou baz yon sèl plan. Ou dwe gen plan A, plan B, plan C e menm plan Z. Paske lè sitiyasyon an rive, si ou pa t gon bòn preparasyon, w ap efondre ansanm avèk li. Men 4 pilye esansyèl ke tout imigran dwe chita sou li. Premye pilye a se enfòmasyon. Ou wè lè w rive nan yon peyi, premye sa ou dwe chèche konnen se konn stati w e konn kisa ke w kapab fè pou w mye prepare w pou pèmèt ke ou jwi de yon stati ki legal nan peyi a. Paske sa li ekstrèmeman enpòtan, si ou pa chèche konn kilti peyi a, kisa w kapab fè pou w gon bon stati nan peyi sa, ebyen, bagay yo kapab fatal pou ou. Donk pa bliye premye a se enfòmasyon. Dezyèm nan se bat pou rive bati yon baz finansyè solid. Paske ou wè, jan m toujou renmen di, lajan se pa yon liks ke l ye, men lajan se yon mwayen de sekirite. Gen de sitiyasyon ou pral fè fas ansanm avèk li, si ou pa gen mwayen finansye sa a, l ap difisil pou soti. E sonje, ou wè lè w ap viv nan peyi etranje, pa gen afè m ap konte sou entèl pou ede m. Se yon mond kote ke sa w fè se li w wè. Bon, m ta menm egzajere menm pou m di w, se yon mond chacun pour soi, Dieu pour tous. Fò w fè trè atansyon pou ke ou prepare w an konsekans pou ke lè sitiyasyon grav sa yo rive, pou omwens ou gen yon baz sou ki ou kapab apiye pou rive sòti tèt ou. Twazyèm bagay la, se fè an sòt pou ke ou rive fòme tèt ou. Fòmasyon se yon bagay ki enpòtan. Ou wè lè w nan yon peyi etranje, si pa egzanp lwa chanje oubyen gouvènman chanje, yo deside pou yo pran yon desizyon kont ou. Desizyon an kapab pran kont ou, men konpetans ki nan tèt ou a, ou gen posiblite pou transfere l kèlkeswa kote a. Kote an Frans, Ozetazini, o Chili, Brezil, un peu partout an Afrik, an Azi, un peu partout atravè mond lan, konpetans sa a, li kapab rive itil ou. E katriyèm pilye a, se le réseautage. Yon moun pa kapab rive sèl nan lavi. Ou bezwen gen bon rezo, de moun sou ki ou kapab konte pou pèmèt ke w ale pi lwen. Jim Rohn fè yon deklarasyon, li di, nou se mwayèn 5 moun ke nou frekante le plis. Si w frekante 5 bon moun, sizyèm bon moun nan se ap ou menm. Men si w frekante 5 move moun, sizyèm move moun nan se ap ou menm. Donk rezo a li ekstrèmman enpòtan paske se li k pral pèmèt ke sètèn fwa gen de sitiyasyon ou retwouve ou, se yon bon rezotaj, yon bon kontak, se li ki pral ouvri de pòt pou ou. Donk ou bezwen pou gen de bon moun nan antouraj ou. Idantifye antouraj ou. Idantifye meyè resous ke ou kapab mete nan antouraj ou pou ou pwoteje tèt ou kont lè moman difisil. Paske ve, ve pa, moman difisil yo y ap rive kanmenm. Donk w ap dakò avèk mwen, être immigrant, ce n'est pas être faible. Men être immigrant, li vle di ke se aprann kontwole reyalite ke w ap viv la. Ou pa kapab metrize tout bagay, men fòk ou prepare w. Paske preparasyon se li k pral fè diferans nan tout sa ke w ap fè nan lavi. Si videyo sa te fè w plezi, m ap envite w pou w abòne avèk chanèl la, like, pataje l avèk yon zanmi, fè kòmantè, paske se entèraksyon li ekstrèmman enpòtan pou nou. Di nou ki sijè w ta renmen nou trete plis pou ou. Epi, jan m toujou renmen di a, wè bonè w, li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. Se te Patrick Cadestin. À la prochaine.